Bonswa, bonswa, bonswa. Kòman nou ye, kòman nou ye? M swete ke nou anfòm. Ak gras Bondye, m swete ke nou anfòm e nou byen, ok? M swete nou ke nou anfòm. Konfigirasyon. Èske nou la? Èske nou la? Ok, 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 timoun. Kòman nou ye? Kòman nou ye? M swete ke nou trè byen, ak gras Bondye. Bon, jodi a, jan nou ka wè l nan tit la, ok, jan nou ka wè l nan tit la, jodi a nou te vi rapidman nou vin pale avèk nou sou pwojè yo, ok. Jan nou ka wè l la, nou vin, n ap vin pale avèk nou de pwojè, pwojè nou genyen pou fen ane a, ok. Jis avan nou kòmanse antre nan manman koze a, pale de pwojè a, de sa nou genyen, nou pral fè, tout sa yo. E nou konnen abitid la, nou toujou bay yon 2, 3 minit, ok. Nou toujou bay yon 2, 3 minit ekoule, fason pou nou ka jwenn nonb de moun nou gen an, pou nou ka pataje live la, pou tout moun ka jwenn li. Apre sa, pou nou antre nan manman koze a, pou nou vin pale egzakteman de sa nou vin pale a, ok? Kisa m te ka di nou la? Bon, jan nou wè tit live la, se EMJ Production ki vin pale nou de pwojè l, ok? De pwojè l pou fen ane a. Nou konnen ane a prèske fini, menm si yon ane ki te brital li ye, li balanse nou tout fason, men nou toujou rete fèm avèk Bondye, nou la. Bondye fè nou pase tout mati, men nou toujou la, nou vivan ak gras Bondye ki pwoteje nou. Ok? Bon, avan nou kòmanse, jan m te di nou an, n ap tann yon kèlke minit ekoule. Nou m p ap fè anpil tan avè nou, sèlman inèdtan m ka fè avèk nou. Ok, anvan inèdtan m ap kite live la pataje. Epi tou, nou pral antre nan manman koze a pou nou vin pale de tout sa. Vamos, vamos. Petion, brother pa m, frè m. Se konsa timoun. N ap pataje live la. Fè l rive yon de twa, de twa moun pou mwen. Apre sa, nou pral antre nan manman koze a pou nou pale de sa nou wè nan tit live la, de pwojè mwen genyen pou fen ane a. Epi tou, lè ane a pral antre, m gen yon aktivite m ta bezwen fè. Bon, menm si nou gen anpil moun k ap gade live la ki lwen, ki pa pre m, men aktivite sa, n ap jwenn li, m ap fè l. Se yon konsè, kòmsi yon fèt, kòman m ta fè, m ap fè l nan zòn mwen, ok, pou tout moun ap ka la, ap gade, ap pran plezi yo, men m ap fè l pou tout moun, m ap fè l live pou tout moun ki pa prezan ap wè l, e moun ki prezan tou ap wè l an dirèk, tout bagay nou konnen nou ka jwenn nan live la. N ap jwenn ti blag, n ap jwenn ton Zaza tanbyen. Mwen la wi. M wè, m wè, ok, ok, Petion, brother pa m. Pataje live la pou mwen, pataje l pou mwen, pou nou ka jwenn plis moun. Ok? N ap jwenn ton Zaza, n ap jwenn plizyè lòt moun ankò, plizyè pèsonaj ankò, pou nou ka fè bagay la vrèman, vrèman bèl. M swete pou nou tout, lè jou sa, pou nou tout ede m pataje live la, pou nou fè yon bagay, yon bagay, yon bèl bagay, bagay kote pou tout moun ap gade pou wè nan mouvman, nan nouvo talan youtubè yo, ki nan nouvo youtubè yo gen talan ki kache anpil ladan yo tou, ok? Bon, jan m te di nou an, m gentan gen 5 minit ap pale avèk nou la, m pral ba nou yon ti tan, m ap ba nou, m ap ba nou 5 minit ou 10 minit pou nou ka pataje live la pou mwen. Apre sa, m ap kòmanse pou nou ka pale, pou m ka pale tout sa mwen gen pou m pale nan live la, ok? Ban m yon ti tan, m ap tounen touswit. Nou mèt ret branche.